chache yon meyè vi. Lè yo rive, se nan prizon yo mete yo. Libète nou mande, wo, pou frè n yo. Gen nan yo pa menm rive wè ke manje yo depi nan bouch. Move tan bare yo sou do. Libète nou mande, wo, pou frè n yo. Yo vann tout sa yo genyen lakay. Haïtiennes, Haïtiens de partout, nou salye w e nou remèsye w le fèt ke w fè chwa de nou pou nou kapab prezante w yon emisyon spesyal aswè a. Dayè ou deja wè ke emisyon an ekstrèmeman spesyal. Ou wè m gen sou mwen mayo kandida nou, Jean Claude Sanon. Emisyon sa a se yon emisyon kote nou pral pale w de kandidati Jean Claude Sanon. Nou pral pale w de rezon ke w genyen pou vote pou Jean Claude Sanon. Li ekstrèmeman enpòtan pou tande emisyon sa a. Rele tout fanmi w, tout zanmi w, fè yo konnen ke emisyon sa a, li trè espesyal paske se yon emisyon ki pral di nou pou ki rezon pou nou vote pou yon Ayisyen Ameriken nan kominote a, yon moun k ap travay depi prèske 30 an nan kominote a, yon moun ki toujou avèk kominote a lan bon tan tankou lan move tan. Yon moun siksè li, reyisit li lan eleksyon an pral kanmenm motive non sèlman ou menm, pitit ou, pitit zanmi w, neve w, nyès ou, pou l vrèman fè w santi ke, a, gen lè se vre, jan Ameriken yo renmen di a, the sky is the limit. Sa vle di pa gen kote nou menm nou pa kapab rive. Dayè nou gon avantaj, nou menm Ayisyen, menm lè se vre yo di gen anpil nan nou menm ki pa t gen chans pou n t al lekòl, men nou tout prèske kwè nan edikasyon. Nou fè anpil efò pou n voye pitit nou lan gwo lekòl. Nou fè anpil efò pou n konnen ke pitit nou yo gradye kolèj, yo tout kote ou pase bò isi a, ou jwenn Ayisyen. Ebyen, nou kwè ke lè nou gen yon Ayisyen ki rive lan nivo sa a, nou gen yon Ayisyen k ap rantre lan ofis peyi bò isi, e se pa yon favè, se pa yon kado yo fè l, se vote yo vote pou li, nou kwè ke se yon bagay ki sipoze motive nou tout. E nou chak la, nou gen yon responsablite pou nou di, nou te jwe yon wòl pou nou te fè Ayisyen sa a rive kote l rive a la. Se sa ki eksplike ke aswè a, zanmi w, Julio Midi, avèk ou, avèk yon mayo Jean Claude Sanon sou li, kote m ap envite nou pou nou swiv mwen, pou nou fè menm jan avè m, pou nou sipòte Jean Claude Sanon. Pi devan, n ap genyen avèk nou Danick Eloi. Danick Eloi se yon moun ki pase de prezantasyon. M ap jis raple nou ke Dany Kelwa se youn nan manm fondatè, sa vle di se youn nan moun ki kreye Tele Dyaspora. Lè n ap pale de Tele Dyaspora, n ap pale yon televizyon ki de notoryete piblik, nou kapab di. Se yon televizyon ke tout moun nan kominote a konnen. Ebyen, Dany Kelwa, se li menm ke n ap genyen avèk nou talè la, ki pral fè yon entèvyou avèk kandida a, nou vle pale de mesye Jean Claude Sanon. Se pa sa, nou gen lòt moun toujou k ap defile. N ap gen avèk nou Patricia Sanon. Patricia Sanon se yon prezantatris yon emisyon lan Planèt Konpa. Se yon moun ki trè aktiv lan kominote a, ki rejwenn ni pami tout gwoup ayisyen ki twouve li nesesè pou nou travay ansanm pou n kapab asire nou ke Jean Claude Sanon li ranpòte eleksyon sa a. N ap genyen avèk nou tou sou plato a Romero Estinvil. Non sa a s on non ki di anpil. Romero Estinvil s on moun depi lan, nou sonje sa, depi lan Radyo Limyè, Romero Estinvil te la nan peyi Dayiti kòm jounalis. Romero vin rantre isi, li fè on pakèt tan ap travay lan Radyo Konkòd. Romero Estinvil se youn nan moun ki te fè les beaux jours de l'émission À la Loupe. Ebyen, n ap gen Romero avèk nou tou, on fason pou l fè nou konnen pou li menm, Romero Estinvil, wi, nou gen yon responsablite, nou gen yon devwa pou nou sipòte Jean Claude Sanon. Alò, gon ti remak nou fè, lè n ap pale de Romeo Stainvil, n ap pale de Danick Eloi, n ap pale de Patricia Sanon, n ap pale osi de votre serviteur Julio Midy, li fasil pou nou konkli ke nous avons avec nous ce soir des membres de la presse haïtienne. Wi, se sa l ye. Près ayisyèn nan twouve ke li nesesè pou yo fè yon feso dèyè Jean Claude Sanon, pou sipòte Jean Claude Sanon. E m ap fè nou konnen ke sa k ap fèt pou Jean Claude Sanon la a, li p ap fèt sèlman paske se Jean Claude Sanon, non. L ap fèt dèyè nenpòt Ayisyen Ameriken ki ta bezwen rive lan pòs bò isi a la a. Paske nou panse l ekstrèmeman enpòtan pou n kòmanse konprann ke nou pa Ameriken sèlman pou nou rantre moun. Nou pa Ameriken sèlman pou nou kapab jwenn yon meyè travay, men nou Ameriken tou pou nou kapab egzèse pouvwa nou ke paspò ameriken an ba nou an. Natirèlman, sa pa gen anyen avwa avèk Ayiti. Ayiti a nou konnen, Ayiti a se nou menm. Ayiti a jwe yon plas de chwa lan kè nou, lan nou menm. Okontrè, plis bò isi a la a, afè nou bon, se plis wi nou kapab ede Ayiti. Donk, plis nou gen Ayisyen Ameriken, de moun ki fè prèv yo deja lan kominote a, de moun ki fè prèv yo deja ke yo renmen Ayiti, anben moun sa yo, lè yo rive yon kote, anben n ap gen plis moun wi pou nou frape pòt yo lòske nou gen yon pwoblèm ki rive ann Ayiti. Se lan sans sa a, nou ankouraje tout moun k ap gade nou la a, rele lan nimewo telefòn ke yo pral gen pou yo ba nou pi devan yo, pou nou di kòman nou kapab sipòte Jean Claude Sanon. Y ap di nou kisa pou nou fè. Nou kapab vini lan reyinyon. Nou kapab pote ide. Nou kapab al kenbe pankart lan lari. N ap jwenn yon fason kanmenm. Nou kapab al frape pòt kay moun pou nou pale avè yo, pou nou di yo ke wi, nou gen Jean Claude Sanon ki kandida, men rezon nou ta renmen nou sipòte Ayisyen sa a. Nou kapab rele lan telefòn pou nou di moun wi, e nou wè ke w se Ayisyen Ameriken, ou konn vote deja, nou envite w pou vote pou yon Ayisyen ki rele Jean Claude Sanon. Gen anpil, anpil fason w kapab ede. Epi pa panse ke ou pa Ameriken, ou pa ka ede. Non. Si w pa Ameriken, se yon sèl bagay sèlman ou pa ka fè. Ou pa ka vote. E menm jou vòt la, w ap toujou kapab itil wi. Wi! Kòman w pral fè sa? W ap rele lan telefòn, w ap di w gen yon machin, ou disponib. Gen moun ki deja konnen eleksyon an se le 24 septanm, jou sa a, yo p ap travay ditou. Gen moun ki ka di, bon, m ap travay jiska midi, aprè midi a, m ap bay komite kanpay Jean Claude Sanon lan. Kisa w pral fè jou sa a? Jean Claude ap bezwen moun ki pou ale lan biwo de vòt yo pou li. Jean Claude ap bezwen moun ki pou al pran moun mennen al vote. Gen moun k ap vle al vote, moun nan pa gen transpòtasyon. Enben, ou menm ki pa ka vote paske ou pa gen yon paspò ameriken, enben, w ap kapab itil kanmenm. M p ap di plis, paske jan nou di w deja, ou pral gen Dany Kelwa ki pral gen avèk li kandida a, nou vle pale de Jean Claude Sanon. Epi nan twazyèm pati a, n ap gen Patricia Sanon, Danick Eloi, epi avèk Romero Stainville. Epi pou kloti la, se zanmi w Julio Midy k ap vin fè l avè w. Rete branche, pa debranche, n ap tounen talè. Mesdames et messieurs, n ap di tout moun bonswa, n ap di mèsi a Julio Midy pou yon bèl entwodiksyon. Non m se Danique Eloi, tankou Julio te deja di nou deja. Se avèk yon gran plezi pou m la ansanm avèk kandida pa nou an, tankou m te di nou, m toujou ap di nou, sou Télé Diaspora, byen si. Alò, nou gen opòtinite pou n gen kandida nou an ansanm avèk nou, Jean Claude Sanon, ke nou pral fè yon bon ti pale ansanm avèk li, pou nou konnen egzakteman kisa k nan tèt li pou nou menm nan kominote an, pou ki rezon nou dwe sòti pou nou vote l. Paske nou sonje an 2009, sa k te pase deja, men kounye a nou pa bezwen sa repete ankò. Alò, nou menm nan Télé Diaspora, sitou mwen menm Danique Eloi, n ap mande pou nou sipòte kandida pa nou an, sèl grenn kandida ke nou genyen, se Jean Claude Sanon, ki fè pati de nou menm nan medya a. Alò, nou gon rezon pou nou menm pou nou sipòte l, pou nou kore l e pou nou mande tou nou menm kominote an, pou n fè devwa pa nou, pou nou sòti, pou n al vote, pou n fè tout sa nou kapab pou nou mete Jean Claude nan sit sa a pou l kapab reprezante nou. Alò, n ap di Jean Claude bonswa. Kòman w ye Jean Claude? N ap salye w Danique e n ap salye tout telespektatè yo k ap swiv kounye a. Bon, se yon gran plezi yon lòt fwa ankò pou m chita ansanm avèk ou antanke kandida. Mèsi. Alò, n ap di w konpliman, epi n ap di w bon siksè, e ke Bondye li menm pou l beni w nan chemen sa ke w ap pran an. Alò, nou konnen ke Distrik 5 an, èske w kapab deskrive nou pou nou egzakteman kisa l ye e konbyen vil tou li menm li kouvri? Li kouvri 4 depatman nan site de Boston, pami leskel ou jwenn Mattapan ladan, ou jwenn Hyde Park, ou jwenn Reedville e ou jwenn Rosendale. Now, yon sèl bagay m ta vle di w ke nou konnen ke Hyde Park la li o konplè, nou konnen ke Reedville la o konplè, Rosendale la se yon moso ladan, paske li divize antre 2 distri. E Mattapan nan, jisko 2014 l ap o konplè. Men ann atandan, sonje avan sa te gen yon mòso nan Mattapan ki te nan men Charles Yancey, yon mòso te nan men Rob Consalvo, paske li te divize antre distrik 4 e distrik 5. Yo fè yon redistricting, sela vle di ke yo redivize moso tè a. Yo gen moun ki te genyen ki pèdi, gen ki te ki gen an mwens ki vin gen an plis. Se sa yo rele redistricting nan, bagay ke yo fè osi souvan. E ensi donk, se jiskan 2014 ke ou pral genyen yon distrik 5 ki ap yon ti jan pli elaji toujou, kote ke li gen yon moso Rosendale an plis ke l ap vin ladan, l ap pèdi yon ti moso tou nan Rosendale, epi l ap pran tout Mattapan nan nèt pou li menm. Alò, se konsa ke li divize. E lendi se 4 maten, atravè emisyon sa, n ava gen chans pou nou montre moun yo map distri a, ki kote, alò yo di sa se boundaries, ki kote liy yo ye, ou konprann? Ki sektè ki vrèman remakab. Yes, sa k mete divizyon tou pou gen yon mòso de Mattapan, yon mòso de Rosendale, sa ki koz li egzakteman ki fè li konsa, paske mwen menm tou mwen m pa t konnen. Wi, bon, sa se tout yon lekòl ke li ye, paske redistricting òdinèman se yon pwosedi ki pran anpil tan, anpil agiman, anpil diskisyon. Sepandan, youn nan avantaj ki te gen nan redistricting sa a, li vin bay Distrik 5 lan, li vin fè katriyèm distri minoritè. Sa vle di ke se katriyèm distri ki gen plis minorite ladan l. Ou gen distrik de Charles Yancey a ki se distrik 4, li chaje avèk ladan. Pa Tito Jackson nan ki se distrik 7, si je nan distrik 2, si je ne m'abuse. Donk sa ta vle di ke Mattapan, Roxbury, Dorchester, sa fè pati de yon lòt distrik. On ti moso nan Mattapan, on moso nan Dorchester fè pati de yon distri. Gen yon lòt ti moso nan Dorchester e Roxbury e yon lòt sektè ankò ki fè yon ti moso Jamaica Plain ladan. Alò, li divize, lendi 4 maten, m panse ke nou ka fè yon tout yon lekòl pou popilasyon an, ki atravè kouman 9 distri yo divize antou nan Boston, sitou an 2014, si Dye ve. Sa se va youn nan misyon pa mwen, pou n vini la avèk de map, atravè emisyon pou n ap montre moun yo kouman ke yo divize. Men sepandan, tout ladan se yon sèten konstitiyan. Sa vle di ke yon sèten kantite de moun ke yo ba ou sou responsablite w, ke w ap jere les activités de kwen parsèl de tè sa. Èske sa va vle di ke moun ki nan Roxbury e Dorchester p ap kapab vote, paske nou konnen se yon lye ki gen anpil Ayisyen, Roxbury e Dorchester. E si yo pa kab vote tou, kisa ke ou atann de yo menm pou yo ta ka fè si moun sa pa ka vote? An tou premye lye, ban m di w konsa ke m ta renmen ke eleksyon sa tounen yon eleksyon pou tout Ayisyen nan Massachusetts. Paske yo tout yo kapab ede. Gon ekspresyon mwen itilize souvan avèk chak moun ke m rankontre, Yo di, mèt la, m swete m te ka, m swete m te ka. Yeah, m tande sa anpil. An premye lye, gaye nouvèl la. 1, tout moun ou konnen ki nan Mattapan, pale avèk yo. Tout moun ou konnen ki nan Hyde Park, tout moun ou konnen ki nan Roslyn, tout moun ou konnen ki nan Reedville, pale avèk yo. Sa se sa k rele motivasyon. Ok? Se sa k rele gaye nouvèl la. Sa se 1. Dezyèmman, moun sa yo, yo kapab sèvi kòm volontè. Paske, Danick, si gen youn nan bagay nou pral bezwen, se bra nou pral bezwen. Entre 28 à 32 bureaux de vote à kouvri nan jou eleksyon. Ok? Cela veut dire que n ap bezwen omwen yon bon jan santèn de sòlda sou echikiye a le 24. Moun sa yo se moun yo ki pou komèt yo depi kounye a ansanm avèk nou. Mete non moun, m ap bay jounen an, m ap bay demi jounen an pou jou sa a. Paske n ap bezwen yo pou yo nan tout biwo de vòt yo. Paske gen yon pakèt bann grenn vòt ke w kapab pral pran, se lè moun ap antre, epi yo lonje yon papye ba li, li di, ah, ok, ou di l vote pou entèl, epi li tou ba w chans lan. Èske w konprann mwen byen? Pa neglije pale avèk zanmi etranje nou yo. Paske pou nou genyen kanpay sa, se Ayisyen avèk etranje. Il est vrai ke gen anpil moun ki deja fè prediksyon ke Ayisyen sèlman kapab ba nou laviktwa a, men li ta va preferab ke, paske nou pral yon kandida ki pral pou tout moun, ke nou ta va genyen tout sou platfòm. Ya, paske si w responsab distrik lan, m panse ke se pa pou Ayisyen sèlman. So, se sa k fè li l ap trè bon nou menm pou nou motive etranje yo, Spanish yo, Ameriken blan oubyen nwa, pou kapab tou ankouraje yo, moun ki gen zanmi yo. Tankou mwen menm, m nan zòn Roxbury ki close a Dorchester, men m gen anpil zanmi m ki al vote. M konnen ki p ap ka vote, men m konnen ki gen zanmi yo ki rete nan Rosendale, ki rete Hyde Park. So, fason sa, m konnen ke otomatikman m motive, l ap motive zanmi l nan men entèl, men entèl pou al vote, ke k ap bon pou nou. E Ayisyen byen avèk anpil etranje. Alò, dèfwa, yo di m konsa ke, Jean-Claude, comment se fait-il ke m poko wè kanpay w ap atake panyòl, li poko ap atake sesi, li poko ap atake sela. Mwen, mwen di konsa ke fè atak la pou mwen. Ok? Paske move chans pou mwen, Danick, les 30 dernières années, li pase avèk frè ak sè mwen yo plis. Kèlke ra kontak ke mwen gen yo, yo vrèman yon ti jan ekstrèmman limite. Ensi donk, m pa vrèman eksploze deyò a, jan sa kapab. Men mèzalò, n ap fè jefò, nou kòmanse ap fè de kontak otou de sitiyasyon sa a. Lòt bagay ke moun yo kapab fè ankò, se a savwa ke li difisil ke nou gen ase dajan pou nou fè tout travay ke nou ta dwe fè yo. Men sepandan, nou gen dwa deside ke jodi a, Jean-Claude, m pral kouvri tèl zòn pou ou, m pral distribiye flyers pou ou. Sa tou deja epanye nou, kesyon de nou pa bezwen fè yon pakèt, jwenn yon pakèt kòb pou nou voye bagay lapòs bay moun, ou delivre l nan kay yo, ou gen dwa chwazi w ap fè de twa ri, ou fè l pou nou. E nou ase pou nou ta va pèdi ti batay sa. Nou twòp moun pou nou pèdi ti batay sa. Jean-Claude, lè n ap pale de 24 septanm, sa se primary. Wi. Ok, ki trè trè enpòtan. Krisyal. Yeah. Paske fò nou gen 24 septanm pou l mennen nou an novanm. Le 4 novanm. So ki vle di ke li ekstrèmeman enpòtan pou nou menm, pou nou fè sa nou gen pou nou fè, pou nou make sure ke 24 septanm lan li vin yon reyalite. E 24 septanm lan, nou ta renmen soti avèk yon leadership ladan an premye ki vrèman bat dèyè prèske tout lòt moun pou ke yo kapab gen ezitasyon pou yo di kèt. Nèg sa genlè l pati pou de bon, nou pa kab jwe ansanm avèk li. Ah, nou oblije, alò nou gen yon travay pou nou fè ki reyèlman, reyèlman djanm. Bon, èske ou ta vle fè yon ti pase de kisa ou gen nan tèt ou pou kominote a? Ann di pa egzanp, 24 septanm vin yon reyalite, li sipoze vin yon reyalite, epi n ap tann 4 novanm. Kisa w deja gen an pèspektiv kòm premye bagay ou pral fè lè w antre kòm city, kòm Boston City Council? Bon, youn nan premye desizyon yo gen arevwa avèk edikasyon. Paske kounye a la gen de ouï-dire ke yo vle mete yon sipèentandan avan menm ke nouvo mè la monte. Ke nou pa panse ki saj ditou. Paske li ta va preferab ke se gouvènman ki ap monte a, city government ki ap monte a la, nouvo a, ki kapab fè eksperyans sa. De la, nou pral asire ke se yon moun ke nou kapab travay ansanm avèk li, pote doleyans tout distrik 5 lan ba li, e eseye wè kouman nou kapab jwenn yon amelyorasyon, paske timoun nou yo, yo an danje, edikasyon yo an danje. So, ensi donk, fò nou vrèman kanpe tankou yon king a la ganache, kòm yon avoka ki vrèman pral batay tout bon pou sosyete sa a, pou ke l kapab jwenn yon amelyorasyon an matyè dedikasyon. Then, genyen lòt aspè toujou nan edikasyon ke nou kapab genyen, dòt pwogram ki pou ede timoun ki gen yon seri de feblès bò lakay yo, paske nou ta renmen monte momentum de to dedikasyon nan zòn, nan area sa, paske li genyen yon ti repitasyon ki pa fin twò, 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 twò bon. Ou konprann? Nou ta renmen chanje l. Nou pral batay seryezman aske laprès kapab travay de konsè ansanm avèk nou pou nou chanje imaj de murder pen to Mattapan. Paske sa, nou pa renmen repitasyon an ditou. Murder pen? M pa konn si w tande ekspresyon sa, se konsa ke yo rele dans la presse. Si tan gen meurtre ki fèt nan lakou Matapenn, ensi donk yo vin rele l Murder Pen olye yo rele l Matapenn. Alò nou ta renmen chanje repitasyon sa e m pral travay ak laprès seryezman pou nou mete presyon sou yo. Paske près la pa ka sèlman ap kouvri sa ki negatif yo, fò l ka kouvri sa ki pozitif yo. Nou pral kreye des activités positif anpil nan zòn nan. Dènye gon bagay ke nou reve e ke youn nan konstitiyan an te pale mwen de li menm tou, bon vwazinaj. Nou pral fè yon pwogram k ap rele bon vwazinaj nan distrik 5 lan, paske nou kwè ke sa k lotè to de krim nan anpil nan zòn nan se yon kesyon de diferan gwoup etnik ki vrèman youn pa konprann lòt, ensi donk gen friksyon ki egziste. Si gen amitye ki egziste, l ap diminye friksyon an e l ap kase tou sou kesyon de krim ki nan zòn nan. Ou konprann? Kòman w pral fè, kòman w pral fè pou fè sa? Bon, sa yo pral fèt nan yon seri de table ronde ki pral pèmèt aske gen yon kominikasyon ki ouvri sou dosye a. Epi dezyèmman, kapab gen de evenman ki fèt ki pèmèt ke yo vin retire ou elimine chòk kiltirèl sa yo ki egziste nan sosyete a. Ou konprann mwen byen? Si gen yon bagay ke yo renmen genyen, yo renmen kesyon de pwogram outdoor, epi youn yo pa janm gen opòtinite pou yo ekspoze youn avèk lòt, men lè yo ekspoze youn avèk lòt, yo vin aprann konnen kilti pa w, ou vin konprann kilti pa lòt pi byen, sa pèmèt ke ap diminye friksyon an, ou konprann mwen byen? So, sa yo se, ce sont des plans ke nou gen a lespri. E gen de pwogram kiltirèl tou ke nou ka mete an efikas, an evidans, ki kapab ede apòte amelyorasyon a sitiyasyon an. Small business yo, nou gon sousi de yo menm, sa rele moms and pop stores yo, nou ta renmen ke aksè vin jwenn yo plis an matyè de fon, men mèzalò nou ta renmen pote edikasyon tou ba yo tou. Paske nou ta renmen ke yo pa fè fonksyon jisteman pou le simple fait de fonctionner, men pou yo kapab fè fonksyon, pou yo kapab gen siksè ladan. Ou konprann? Paske se yo menm ki pral kreye kesyon de unemployment lan tou nan zòn nan. Nou pral asire aske yo di konsa ke se anpil etranje ki vin pran travay yo nan men nou, nan sektè a, nan distri a. Bon, sètènman, nou pral asire pou nou kapab gen repatisyon de nou menm ki nan zòn nan tou, kouman nou kapab fè jwenn travay sa yo tou. Ke travay la sipoze rete pou moun ki nan zòn nan, ya. En tout premier lieu, faut donner à César ce qui est à César, ou dakò? Dakò. Sa se sa. Afè de aktivite sante a tou, nou pral pran l a yon lòt nivo. Paske nou kwè ke nan yon sektè ki gen anpil povrete, prevansyon ap ekstrèmeman enpòtan. Ki edikasyon nou pral pote nan povrete a, pou nou, nan sante a pou nou ka pote yon amelyorasyon? Nou sòti pou nou jwe yon wòl modèl ladan. Kouman nou kapab elimine obesite a? Lè nou fè yon pwogram. Sa se youn nan pi gwo pwoblèm ke nou. Lè nou fè yon pwogram avèk katye a, kote ke nou deside ke tèl jou, katye sa li pral fè egzèsis oubyen li pral mache avèk kandida a, ou konprann? N ap vini ak enplimantasyon paske fò w viv wòl yo pou moun yo kapab adere, aksepte ansanm avèk yo. Epi nou pare tou pou nou kandida ki ap komèt a pozisyon an, ok, ki ap disponib a moun yo, epi ki vrèman ap defann enterè yo tou. Alò, m panse tou, Jean Claude, nan yon sans li trè bon paske nou gen jèn yo ki nan inivèsite, nou bezwen montre yo nou gen yon modèl. Tankou lè nou fè efò, nou kanpe dèyè w, nou mete w la, lòt jèn ayisyen k ap grandi, ou menm ou pral trase yon chemen pou kite yon plas pou yo pou demen. Paske nou gen anpil jèn ki la ki pa fè pati politik, oubyen yo pè de politik, oubyen paran yo di w ke mwen menm m pa nan afè politik. E politik lan, se nou menm. Politik lan, se li menm ki se vi an. Alò, se sa k fè, egzakteman, nou panse ke li trè trè enpòtan pou nou menm nan medya a sitou, pou nou kanpe, pou nou kore w e ou menm tou, pou w kapab jwe yon wòl modèl tou pou jèn yo ki ta vle antre nan politik. Dani, m tou vle garanti w ke envestisman laprès nan mwen menm, m p ap janm kapab peye l. E m ap pwofite pou mwen di yo tout mèsi. Men m pwomèt yo an retou ke m pral kanpe travay ansanm avèk yo. Paske katriyèm pouvwa sa, m ta renmen l pran l pou tout bon. Paske se li menm ki pral asire edikasyon ansanm avèk mwen. Se li menm ki pral asire enfòmasyon ansanm avèk mwen. M ap nan papòt la, m pa di se yon repòtè ke m pral ye pou yo, men sepandan m ap ouvri depi se vàn ki genyen posib pou yo menm pou kapab jwenn resous denfòmasyon, resous de dokimantasyon. E avèk yo tou, m fè plan pou m kapab fè de fowòm kominotè pou edike e prepare popilasyon an. Paske, sonje byen, m sòti nan yon distans avèk popilasyon sa a de trè trè lwen, lè moun potko janm vle fè yo sitwayen ameriken. Kounye a, non sèlman y ap fè yo sitwayen ameriken an kantite, men yo kòmanse vin reprezante yon fòs ke, how to say in English, that you cannot reckon with, ok? Si nou ka leve la nou bat dèyè do South Boston, se pa, sa vle di ke nou kòmanse vle di kichòy. Kounye a, ki kontinyasyon de edikasyon ki pral fèt tou nan domèn sa a, mwen gen responsablite sou do m, ansanm ak lòt kandida yo tou. Paske mwen, m ap pale yon ti pawòl, m p ap vini vin fè travay pou kont mwen non. Paske lè m ap vini, m vle mennen ni depite, ni senatè, e ni moun ki nan US Congress yo, e moun ki senatè lòt bò dlo tou. So dèfwa m ap fè de konferans oubyen de fowòm ansanm avèk yo pou yo vini. Bay kominote a yon chans pou pale avèk diferan lidè sa yo ki reprezante yon aspè nan lavi yo, pou kapab kesyone yo. E le plis ke moun sa yo vin enplike, gen yon sòt de maryaj ant sosyete a avèk lidè sila sa yo, ou gen pou wè nou gen yon sosyete k ap chanje. Paske moun yo vin plis enplike, yo vin pi byen enfòme. N ap prepare yo seryezman. Yo mèt prepare yo, si yo pa vle panse avèk civic education, si yo mèt bliye sa, paske nou pral deklanche yon pèmanans ladan. Nou oblije, nou oblije. Epi, apa de sa, Dani, non sèlman n ap kreye yon pèmanans ladan, piga y ap voye m nan City Hall, lè fini, lè m vire do m, m ap batay, m pa yo. Ki vle di ke n ap voye w ale, nou oblije kenbe do w, paske se la pou jiskaske e mayi mi, tankou nou konn di. Bon, nou konnen eleksyon pa bò isi, Jean Claude, se pa yon choz ki osi fasil pou parèt antanke yon kandida finansyèman. Finansyèman, egzakteman. Èske ou ka eksplike nou kòman ke sa prale pou ou? Nou konnen ke briskeman ou parèt, ou rantre vrèman, nou pa konnen ke si ou te prepare vrèman pou sa, e kijan ke nou menm nou kapab fè nan medya e kominote an finansyèman pou kapab ede w, paske nou konnen ale nan eleksyon, ou bezwen tout otou de manadjè, ou bezwen campaign manager, ou bezwen sesi, ou bezwen sela, e tout koute lajan, se pa menm jan avèk an Ayiti, isi, li toutafè diferan. Kòman ou kapab eksplike nou finansyèman, kisa w bezwen oubyen kòman ou kapab degaje w pou w rive nan etap sa a? Tout manm laprès ki kapab sonnen klewon an, di konsa ke pote 5 dola, pote 10 dola, fè l maten, midi e swa. Paske lajan bat moun nan kanpay. E malerezman nou pa gen lajan. Ok? Paske m panse sa se youn nan pi gwo issue ke. Pi gwo, pi gwo ke l kapab ye, Danick, paske nou pa t prepare, nou pa gen fon pou sa. E gen anpil materyèl yo ta mete deyò. Gen anpil moun k ap gade sa lòt moun ap fè, epi y ap di kòman se fè ke nou pa fè sa, nou pa fè sa. Men yo pa konnen tout sa yo, se kous ekonomik yo ye ki trè, trè, trè elve. E gen anpil lòt bagay ke nou ta renmen fè, nou ta renmen mete yon gwo billboard nan tèt Mattapan Square la, youn nan tèt Hyde Park. Men se 10 000 dola ke yo koute le mwa. Wow. Ok? Oh my God. Alò, se pou ba w yon ide trè senp. Ti bwochi sa w gen nan men w lan la, avan n te mete l deyò, nou te prèske peye 2500 dola pou yon ti kantite ki deja fini. Ok? M pa bezwen di w anyen. Lè w pran yon ti mayo ala Malis ak sou Danick la la, nan moun pa, l ap koute nou 5 dola. Alò fò piblik la konprann sa. Se pa jodi a nou ouvri yon Aqua Blue account. Sa vle di ke lè w monte nan liy entènèt la, ou klike sou www.jeanclaudesanon chifre 4 boston.com, anlè a l di w donate. Men moun nan gen dwa avèk kredi kat li, li bay 5 dola. Genyen yon sèl grenn moun ki vizite l deja pou kont li. Moun sa a pa gen anyen a revwa avèk prèske Massachusetts. Bon, li menm li fè yon kontribisyon de 250 dola. Èske w konprann mwen byen? E sa bèl lè laprès, paske yo tcheke bagay sa yo, dosye sa yo piblik. Lè yo gade yo wè chak jou yo wè, a pa gen 10 moun ki fè kontribisyon la, gen 15 moun ki fè la, yo di, a kandida sa genlè l ap mache. Epi yo jije w selon pòtfolyo w. Ekonomikman palan, ou pa kanpe sou anyen, ni endorsement pa vle vini, ni lòt kandida pa vle sipòte w. Lè sa w sanse pou kont ou nan katre kwen. Yeah. Ou konprann? Alò nou panse ke sa li reyèlman enpòtan pou nou kapab panse vrèman finansyèman kòman ke n ap kapab fè pou nou kapab sipòte w. An atandan ke n ap fèmen paj sa, mesye le kandida, se te yon plezi pou w te la ansanm avèk nou. Kòm se yon show k ap kontinye, m kontan pou m te chita avè w. Se yon imans plezi pou tout moun ki deja reyini yo, pou tout moun ki deja kòmanse ap sipòte yo e pou tout moun nan laprès ke m pare pou m fè onè nou e nou merite l anpil. Mèsi anpil. Ebyen ok, mèsi Jean Claude. Medam e mesye, rete branche, n ap retounen talè konsa. Gen yon lòt gason k renmen w e ki pap janm kite w. Cheri pa janm bliye menm si n pa viv a de mwen vle w toujou ere. Chak fwa ke m rankontre w fè kòmsi m pa renmen w. Menm si w wè m pap kriye andedan kè m ap dechire. Chak fwa ke m rankontre w fè kòmsi m pa bezwen w. Menm si w wè m pap kriye andedan kè m ap dechire. Nou chak fè yon chemen, pou soufrans nou pa retounen, santi kè. Medam e mesye, nou retounen ankò, n ap swiv emisyon Poukisa nou oblije vote Jean-Claude Sanon. Alò, se sou sa n ap pale. Tankou medya, nou deja mete tèt nou ansanm, nou montre ke nou kapab kolabore, nou kapab travay ansanm. Alò, Jean-Claude bezwen èd nou, antanke kandida, nou oblije met tèt nou ansanm nan medya a pou nou kapab sipòte l. Se pou sa, jounen jodi a, n ap gade m nan yon lòt show. Alò, kòm dabitid, nou toujou konn wè mwen chak dimanch maten, men jodi a, se yon lòt jou. Alò, nou gen yon bon rezon, yon rezon ki byen detèmine pou nou kapab kore kandida pa nou an, Jean Claude Sanon, ki sòti nan sen medya a. Se travay pa nou, se devwa nou pou nou fè sa. Nou gen sou panèl la ansanm avèk nou, nou gen Patricia Sanon epi nou gen Romero Estainville ki ansanm avèk nou, kote ke nou pral chanje ide ansanm, nou pral brase lide pou nou wè kòman ke nou kapab fè pou nou kore kandida pa nou an, Jean Claude Sanon. Mesdames et messieurs, bonsoir. Bonsoir, Danick. Bonsoir. Kòman nou ye? Nou la. Bon, alò, nou la jounen jodi a, se pou nou kapab sipòte Jean Claude, pa vre? Alò, Definitivman. Egzakteman, nou konnen ke 24 septanm k ap vin la, se yon jou ki krisyal, Patricia, pou nou kapab motive kominote a, de radyo, de jounal ekrit oubyen televizyon, alò, pou nou kapab wè kòman nou kapab fè moun yo vrèman fè konnen ke li enpòtan enpòtans ke l genyen pou yo kapab sipòte kandida pa nou an, Jean Claude Sanon. Alò, se pou sa tou nou chita la jounen jodi an pou nou kapab chanje ide, pou nou wè kisa nou kapab fè e kòman nou kapab fè. Alò, sa nou panse nou menm nou ta sipoze fè ki poko fèt oubyen ki ta ogmante nan sa k pral fèt la yo pou nou kapab kore Jean Claude pou kandidati pa l la? Toudabò, mwen ta renmen ke tout moun ki branche emisyon an konprann ke eleksyon sa a se yon eleksyon espesyal l ap ye nan tout sans, paske an jeneral medya yo gen anpil fokis sou gran eleksyon nasyonal yo, men eleksyon lokal yo pa konn gen tout fokis medya sou yo. Men nan kad eleksyon 24 septanm kote ke tout moun ki nan distrik 5 pral mete kò yo deyò, espesyalman tout Ayisyen, Ayisyèn ki se sitizen ki gen dwa vote, pral met kò yo deyò pou yo asire yo, yo al vote e yo vote Jean Claude Sanon pou nou mete l nan faz pou l al genyen eleksyon le 4 novanm pwochen pou ke nou gen yon zòrèy, de zye avèk yon moun k ap tande kote desizyon yo ap pran, k ap la tou pou defann koz Ayisyen ki nan distrik 5 ki gen kòm vil Hyde Park, Rosendale, Mattapan e Reedville. Sa se vil sa yo ki pratikman konpoze de distrik 5 lan. E mwen envite tout Ayisyen, Ayisyèn vini rankontre avèk Jean Claude, pale avèk li de issue ke y ap fè fas, yon fason pou yo ka konnen pou ki bon rezon yo sipoze asire yo ke le 24 septanm, Jean Claude Sanon pase premye tou lan. Sa w panse? M panse li ekstrèmman enpòtan e se youn nan rezon sa yo ki fè m la kote ke m sòti. Sa fè lontan ke m pa parèt nan televizyon oubyen nan radyo, se pou kapab vin sipòte Jean Claude Sanon. Jean Claude Sanon s on sèvitè kominote a li ye. Sa vle, ou sot di l soti nan medya, mwen m ta ale pli lwen, m di ke li soti nan matris sosyete e kominote ayisyèn nan. Se yon moun ki konnen bezwen e kominote a. Si w pran timoun ki lekòl, pa egzanp, gen yon seri de pwoblèm, pa gen ase de kòb pou school committee a pou l kapab deal avèk sa. Donk, Jean Claude Sanon, l ap make sure ke moun nan senkyèm, timoun nan senkyèm distri a, yo jwenn ase kòb pou yo kapab peye pwofesè, bon pwofesè. Si w pran nan domèn sante, pa egzanp, nan peyi isi, youn nan pwen enpòtan nan sante isi, se sa yo rele Community Health Center yo. Donk, Jean Claude Sanon ap make sure ke Community Health Center yo, tankou nan Mattapan, nan Hyde Park oubyen nan nenpòt lòt kote, yo gen ase de kòb pou yo kapab ede moun nan kominote a. E twazyèm pwen an, se sa k rele safety a. E nan kominote nou, èske gen ase de polis ki pou ede kominote a, jèn yo ki nan kominote a? Donk, m panse vote Jean Claude Sanon, se vote nou menm. Sa w panse w ap ajoute sou sa l di, Patricia? Bon, definitivman, m renmen aspè vote Jean Claude Sanon, se vote nou menm. Paske antanke yon kominote, nou toujou ap di ke yo pa tande nou. Yon fason pou yo tande nou, yon fason pou vwa nou pase, fòk nou gen de reprezantasyon tou ki fèt kote desizyon ap pran. E Jean Claude Sanon, se sa k fè se pral premye Ayisyen k ap rantre nan City Hall Boston. E mwen te kwè avèk tout moun ki nan kominote an, tout Ayisyen, Ayisyèn ki nan kominote an, k ap sòti pou al vote le 24 septanm, n ap avanse pli prè viktwa lan, kote ke n ap asire nou le 4 novanm pwochen, paske 24 septanm, se va premye tou, men le 4 novanm, se va tou final, viktwa, kote nou pral selebre pou nou gen yon Ayisyen anndan City Hall Boston nan pòs elektiv. Gen Ayisyen ki ap travay nan City Hall lan, men se pa yon pòs elektif. Jean Claude li menm, se run l ap run nan eleksyon. E li enpòtan pou nou santi ke se nou k mete l la. Se pa pou di se yon nominasyon, se yon moun ki dezinye Jean Claude, men se la kominote ayisyèn ki nan Distrik 5 ki mete Jean Claude anndan City Hall Boston. Alò, fò nou genyen yon 24 septanm dabò, epi pou nou kapab gen yon 4 novanm. Definitivman. E se sa k fè nou travay darachpye, ni komite pou eli Jean Claude, ni medya, laprès, nou tout nou mobilize otou de viktwa sa a. Pou ki rezon? Se paske nou pwouve listwa deja, nou fè, nou make listwa deja, nou make anpil bagay anndan vil Boston deja, anndan state Massachusetts, pa rapò a inite ki nan mitan nou. Nou òganize parad chak ane, nou voye Ayisyen, Ayisyèn eli nan pòs antanke depite, antanke senatè. Ebyen nou pral kontinye ekri paj listwa sa a, ke nou poko fin ekri, ki se voye premye grenn Ayisyen k pou reprezante nou nan City Hall Boston. Sitou ke nou pa vle repete sa k te pase an 2009. Paske nou konnen ke Jean Claude te ale deja, bon, li pa t bon. Alò nou bezwen pwouve yo ke nou te gen yon ti neglijans kote ke nou menm nan medya a, nou te yon ti jan neglije Jean Claude an 2009, nou ka di sa, nou wè li sa l te ye. Alò nou vle di, jounen jodi an, sa nou te pèdi, nou pa t fè an 2009 lan, ke nou make sure ke nou reyisi l an 2013. Definitivman mwen kwè ladan l e tout moun nèt, tout Ayisyen, ou menm ki gen zanmi, coworker, moun nan travay ou, nan legliz ou, li pa bezwen Ayisyen fòseman, paske distrik lan se pa sèlman pou Ayisyen, men sa nou konsyan de li, gen yon fòt konsantrasyon d'Ayisyen nan distri 5. Sa vle di ke on vòt konte, chak grenn vòt konte, e asire ke vòt pa w la li konte, e l konte pou Jean Claude Sanon, pou ke 24 septanm pase an siksè, nou apwoche vè 4 novanm, epi sa pral yon selebrasyon, e mwen menm tou kòm on moun de la près, m ap kenbe Jean Claude nan manch pou l delivre, pou l delivre an tèm de tout sa ke li menm li mansyone nan website li, ki se www.jeanclaudesanon, chif 4, forboston.com. Tout moun, mwen ankouraje w al chèche konprann pwen ke Jean Claude vle travay sou yo pou amelyore kalite de vi nou tout ki nan Distrik 5. Bon, Romeo, ou ta pral ajoute? Sa m ta pral ajoute, si Jean Claude Sanon reyisi pase kap sa, se pral premye reyèl ayisyen. Lè l reyisi. Lè l reyisi, se pral premye reyèl ayisyen ki eli nan Massachusetts. Yè swa ou te di sa, yè swa pandan ke nou t ap fè yon ti poupale nan sant lan. E se vre paske nou kapab genyen des Haïtiens, nou kab di d'origine haïtienne, men nou gen Jean Claude ki son Ayisyen, pa d'origine haïtienne, men on Ayisyen ki vrèman enplike, ki enplike, ki enplike nan vi kominotè lan o pwen tèl, se pa paske l fèt ann Ayiti ke l ayisyen, men se jan l sèvi avèk Ayisyen nan kominote an bò isit tou. Pa pa rapò a pòs elektoral ke l ap kouri pou li, men pa rapò a tout 30 an, 20 an ke l gen depi l ap involve nan vi kominote an, nou menm Ayisyen, pa bò isit, swa nan jan l fè pwogram klas imigrasyon, klas ESL pwogram, klas civic citizenship, kèlkeswa kote w vire an, medya, Mwen depi m antre, depi m antre Massachusetts 86 m ap tande Jean Claude wi. Bon, Jean Claude Sanon, tankou m sot di l, s on sèvitè li ye nan kominote a. Lè m fèk rantre isi, m kwè te gen bagay, yo te di ke se Ayisyen ki te bay kat H, youn nan H yo se te Ayisyen. Donk, Jean Claude Sanon, e lè sa a pa t gen anpil radyo konsa nan Massachusetts. M kwè se te radyo kreyòl ki te genyen avèk Jean Claude Martineau. Jean Claude Sanon se youn nan premye moun, Koralen, ki pran radyo k ap defann Ayisyen. E pandansetan, gen anpil lòt Ayisyen ki te pa t tèlman vle idantifye yo avèk Ayisyen oubyen avèk kominote ayisyèn nan. Men Jean Claude Sanon s on moun ki aksesib, ke tout moun kapab jwenn li. Donk, m panse li ekstrèmman enpòtan. Ayisyen k ap koute nou la, ki nan senkyèm distri a, nan Mattapan, nan Hyde Park, nan Reedville, nan Rosendale. Donk, jou sa yo, pa al ret chita, wè sa nou ka fè, rele Jean Claude Sanon, wè kòman nou kapab ede li, paske m panse non sèlman se Jean Claude Sanon n ap voye monte, n ap voye tèt nou monte, n ap voye pitit nou monte, paske pou yo kapab konprann tou, Ayisyen se pa moun ki konn fè yon seri de bagay ki pa bon nan zòn bò isit. Nou divize, nou pa gen tèt ansanm. Nou divize, nou pa gen tèt ansanm. Donk, m panse li ekstrèmeman enpòtan, egzanp Jean Claude Sanon an, si l reyisi, e l ap reyisi, li pral bay anpil Ayisyen bokou plis konfidans. Bon, youn nan pi gwo pwoblèm, talè a m te gen yon entèvyou avèk Jean Claude, m t ap pale ansanm avèk li, m konnen ke gen moun yo ki pral di, medya met tèt yo ansanm, gon lajan ki tonbe, e youn nan pi gwo pwoblèm nou konnen ke kanpay Jean Claude la face kounye a, se pwoblèm finans. Alò, m pa konnen nou menm ki ide ke nou genyen, ki jan nou kapab wè sa, kòman nou ka ede, kòman nou ka fè moun yo ede finansyèman, paske Jean Claude sa w t ap di m talè an la, pou mete yon gwo pankad sou tèt Mattapan nan, l ap koute w 10 000 dola pa mwa. Alò, nou konnen ke pwoblèm finans lan se youn nan pi gwo pwoblèm. So, sa nou panse, sa nou panse nou ka fè, e nou ka pouse moun fè pou kapab ede finansyèman pou nou kapab kore Jean-Claude? Si w pèmèt mwen, m gen sèten eksperyans m ap gade k ap pase nan lòt kominote, espesyalman kominote ayisyèn nan, nou kapab di se yon kominote pòv ke nou ye. Sa, m kwè tout moun ka admèt li. Epi answit, nou pa gen tradisyon pou nou ede yon seri de òganizasyon sosyal oubyen politik, tou sa. Donk, li ekstrèmeman enpòtan. Ou pa bezwen gen gwo kòb pou ede non kanpay. Si se di Nou pa fin di l pòv non, paske n ap kouri gwo machin, n achte kay, nou mete pafen pi chè yo sou nou, konprann? Petèt nou ka petèt un petit peu pa renmen bay. Ou konprann? Lè kan il s'agit de lajan, ou tande pwoblèm finans, pou n ap envesti, pou n ap bay. Bèl machin nan, ou pa oblije fè de djòb pou peye l, non. Nou konprann? Petèt nou ka petèt un petit peu pa renmen bay. Ou konprann? Lè kan il s'agit de lajan, ou tande pwoblèm finans, pou n ap envesti, pou n ap bay. Bèl machin nan, ou pa oblije fè de djòb pou peye l, non. Ou konprann? Alò, m pa fin di nou pòv vrèman. Pa rapò a donasyon, youn nan. Nou ka pa renmen bay donasyon. Nou ka pa renmen fè sa. Li mèt se 10 dola ou ka bay, ou bay li 20 dola, 30 dola, 100 dola, sa w kapab bay. Pou moun nan, depi l tande donasyon, Patricia, o lajan mwen pral bay, kòb yo bezwen pou yo met nan pòch yo. Vwala, se sa m t ap pral di. Moun nan bezwen regle biznis pa l, l ap mande, ou konprann? Se sa nou bezwen sèlman pou retire nan mantalite nou, pou l sòti nan tèt nou, lè nou pale de donasyon, lè n ap fè yon fundraising, pou n ap mande pou nou kore yon kandida, pou moun yo pa panse ke moun nan bezwen lajan pou l al okipe biznis pa l, paske tout sa w ap fè isi, se lajan. Wi, kandida l bezwen kòb. E ou di ke gen moun ki kapab di medya reyini ansanm, donk gon kòb ki tonbe. Non, m pa kwè sa, paske se ede n ap ede, se pou montre gon sòt de inite e nan medya. Paske kòz la se pa yon kesyon, li pli gran ke Jean-Claude Sanon. Of course. Se pa Jean-Claude Sanon, ou konprann? Se koz pa nou, se koz pa nou. Se koz pa nou, se ide Jean-Claude Sanon reprezante. Jean-Claude Sanon pa gen kòb pou l peye tout moun sa yo ki gen, fò yo chofe kay yo, met AC, met gaz nan machin yo. Jean-Claude Sanon pa gen kòb pou sa, men ide ke Jean-Claude Sanon reprezante a, li bokou pli gran ke kòb. E definitivman, mwen rete kwè ke nou pral pwouve l pa donasyon, ke m envite anpil moun fè. Ou ka fè l dirèkteman a komite an oubyen w ale nan website lan, ke m ap reprann ankò, ki se www.jeanclaudesanon, epi w ap tape chif 4, vil Boston, forboston .com. La ou ka bay 10 dola, ou kapab pase nan Mattapan. Si n ap gade pou wè menm nan website, pa bliye sa w t ap di, menm pou lè Obama avèk Michelle, yo mande w 3 dola. Wi, 5 dola. Yo mete menm 3 dola, 5 dola, sa w kapab bay, lesansyèl, kèlkeswa, e miltipliye ou miltipliye, se pa jete ou jete, se pa mwens ou mwens, sa w genyen an, ou mete l, ou bay li, alò li adisyone. Li adisyone. Mwen rete kwè sa, mwen rete kwè sa, e la ankò, mwen m ap mande kominote an, pa bliye, se pitit nou, se yon frè nou, se yon moun ke nou konnen, yon moun ki ban nou sèvis deja, swa pou l fè tradiksyon pou nou, swa pou l rezoud pwoblèm imigrasyon, fè aplikasyon pou nou. Nan kèlkeswa domèn nan, yon moun pa ka di ke Jean Claude Sanon pa ede yon fanmiy li la nan Boston an. E li enpòtan, 24 septanm, mwen menm mwen gen yon fokis sou sa. Paske menm si n te raise 100 000 dola, nou te raise 300 000 dola, li pa oblije fè Jean Claude Sanon ranpòte laviktwa. Sa k pral fè Jean Claude Sanon ranpòte laviktwa le 24 septanm, se lè ou menm ki US citizen, ou asire w ke w anrejistre, ou asire ke ou konn nan ki precinct ke w pral vote, se pa paske w te konnen se precinct sa k pi pre lakay ou. Men de preferans, chèche konnen si w te chanje adrès, si gen chanjman nan kote pou al vote an byen avan 24 septanm. Mwen envite w, ankouraje w. Pou moun k ap sòti tou pap la tou, Patricia, yo kapab fè. Egzakteman, se sa m ta pral di, Danick. Tout moun ki konnen 24 septanm nan yo pap la, ou kapab vote avan lè. E chèche, n ap vin a plis enfòmasyon pou konprann pwosès pou vote avan lè an. Ballot, absentee ballot, mwen kwè se konsa yo di li. N ap ankouraje w fè devwa sivik ou. Paske sispann plenyen bagay yo vin pi mal, men de preferans, al vote pou fè vwa w tande e vote moun ki konprann ou, ki kap nan enterè w, moun ki idantifye l a ou menm, paske li konn pwoblèm ou yo. Se pa eksplike w pral eksplike l pwoblèm yo, li deja ap viv pwoblèm yo o kotidyen pa rapò a èd ke l ap bay nan kominote a deja. Pa kont, envitasyon an lanse, Jean Claude Sanon, frè nou, zanmi nou, moun ke w konnen, moun ke w idantifye a li menm, li kandida pou distrik 5, e n ap asire nou 24 septanm, nou vote l. Ankouraje fanmi w fè sa, pitit ou, lòt moun ki US citizen, ke ankouraje yo pou nou asire viktwa 24 septanm nan. Romeo, mo de la fin. Wi, mo de la fin, m p ap tèlman twò long. Moun nan kominote a ki konnen ke, ki abite nan senkyèm distri a, w ap plenyen, di lekòl pa bon, tou sa. Si w bezwen rezoud pwoblèm sa yo, donk, solisyon an se vote Jean Claude Sanon. Li ekstrèmeman enpòtan pou nou fè sa, paske Jean Claude Sanon se youn nan nou menm. Alò, nou pa menm gen anpil tan devan nou, nou pa menm gen 2 mwa ankò devan nou, alò nou gen yon ti kal tan pou nou fè sa. Bon, fò nou sòti pou nou vote, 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 vote Jean Claude Sanon. Alò, se bi an sa, se pou sa ke nou te chita ansanm la jounen jodi an. Emisyon sa la ap vin jwenn nou chak madi pou jiskaske 24 septanm lan rive. Alò, toujou rete branche sou menm chanèl sa pou nou swiv emisyon sa. Non m se Dany Keloi, m te gen avèk mwen Patricia Sanon e Romeo Esterville. N ap tounen talè. Mèsi. Zanmi ki t ap gade emisyon espesyal sa a, jan m te pwomèt ou, ebyen se yon defile moun ki lan medya. Nou sot wè prezantatris nou, Dany Keloi. Nou te gen avèk nou Romero Estinvil, Patricia Sanon, tout moun sa yo se te pou fè w santi ke ou gen yon responsablite pou w vote Jean Claude Sanon. Pa bliye se 24 septanm eleksyon an, premye tou la, epi dezyèm tou la se le 4 novanm kote nou pral eli yon pitit, pou m repete Romeo, ki soti lan matris kominote a, yon moun ki toujou la avèk nou lan bon tan tankou lan move tan. Ebyen, emisyon sa a, w ap genyen pou wè l sou anpil lòt pwogram de televizyon. Men chak madi, pa bliye youn di lòt, de 11 è a minwi sou chèn 26, w ap kapab gade yon emisyon espesyal Jean Claude Sanon. C'était avec vous, Julio Midi, pour la présentation.